Li ka fou, wi. A, m konnen. Li ka fou jan m wè l la la. Moun pa ka mache konsa, yon tankou yon chen anraje. Moun pa ka mache konsa, men fòk gon jan pou mache. Bon. Oh! Sa manmzè fè m la mesye? Apa manmzè ap kase kay mwen li pran lajan an mesye? On kòb m pral peye yon bank wi mesye. Nan ki fi sa lage m la mesye? Gèt mesye! Lò bon bay an afè a ti vòlèz mesye. Depi sou fòm tèt, jan tèt manzè taye a la. Ou wè se sa. Kote m do fè sa? M antrave. Wi m antrave. Kòb bank lan jodi a la, pa gen jou ankò devan mwen pou m al pot kòb la ale. Bon pou manmzèl rive nan tren nan la pou pran kòb la. Se kay la l te vin kase? Hein? Se vòlè manzè te vin vòlè? Pè Lanbè, Pè Lanbè, Pè Lanbè! Hey! Sa k gen menm? M konnen, m te gade se kote m rive la, m gade se pa te kichòy. Monchè, on ti lajan m te gen la menm, m te a on ti fanm anndan la menm. Monchè, w pa konnen fanm nan leve lajan an, papa. Ki ti fanm? Monchè, on ti fanm tèt taye k gon mayo jòn sou li. Egzakteman. Bon, jan m wè ti fanm sa pase pre. Ti kras ankò. Bon ti fanm la li pe mache sou konn se amerikàn la, li pral pran vòl, wi. Sa w di m la? Mwen, on ti fanm tèt taye. Wi, wi, wi. On nwa, wi, nwa. Avèk on mayo jòn sou li. Wi, gwo pantalon nwa. Egzakteman. Se li menm menm. M kontan ti fanm nan la, nou. Ti fanm nan manke lage m atè. M di ti kras ankò, von ti fanm nan kou m atè, wi. Se kouri l ap kouri. Kouri l fè kouri. Kèt. M di w, amerikàn pa ka kouri pase fanm sa, jan m wè l fè kouri a. M antrave. Se kon chen anraje m di w. M antrave, m antrave. Ou wè lè m di w m antrave a, m antrave. Men sa k pase? On kòb bank m pral pou t ale. Mèt la. Men, sa w fè? 8000 dola ameriken manmzèl pran pou mwen la, wi. Men mwen, m pran kou pa ye kote m devni, ap devni yon kichòy lanmò. Monchè, m blanch, bon, ou wè m di w, fi a leve kache kay la, monchè. Mezanmi. Pa gon poud ankò. Pa gon poud. Men kisa w vle fè kounya la? M antrave, monchè. Ou al lapolis pou li? Bon, m pa ka al nan lapolis. Kòm ou pa konnen, yo pa konnen. E moun ou t ap pran plezi. E moun ou t ap pran plezi. Ou pa ka al nan lapolis pou li. Wi, wi. E pa manti vre non. Si w al nan lapolis pou li, de kadejak ou fè. Ou pa konprann? E tifi a paran mwen. E pa manti non. Jèn ti demwazèl. Ou ti ko gen afè, m tande w afè 18 an, zokiki, ou pa konnen. Li gen dwa mare pye w vre. Bay zokiki a pase mòd frè. Prezidan vote l di 14, 12 baton. Pa gen bagay zokiki ankò. Mwen menm, m pa m fè respè. A di se mo kadejak la m fè. M pa, mwen m se yon moun ki pa gen lajan, m pa ka lan bagay konsa, m ou menm ou ka ladan yo. Pè Lanbè. Men kisa w pe fè? Ban m met desann pou mwen. Men tèt ou pi ba pou wè. Pito m al avè w non, paske m sonje m te wè li. M pa bezwen al avè w. Pa ale, pa ale. Si m ta kwaze avè l, pou l pa di se ou k mennen. Egzakteman. M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Dakò. M antrave, m antrave, tout kou m antrave. Bon la, m sanlè pèdi kay la. M sanlè pèdi kay la paske labank ka pran kay la nan men m. Bon pou m dyaspora pou m pa tounen dèyè mesye. Hen? Nèg konnen m plen kòb pou m pa tounen pè dèyè. Ou tande labank fin sezi kay Pè Kolo mesye. Ki respekte m kon blòk. Ti sanzave a fè m, ti sanzave sa fè m. Talè, sa pa demwazèl ki te sanble ak kabrit a vanyan lan? Lavi! Ap bay ranje l, wi. Ap bay ranje baryè a pou l fèmen l pa vle. Kòm m pa pral lwen sou la m ye tou. Bon, ok. Bon poze m la pase. Ok. Mesye, solèy la cho la wi. Anndan m te santi m cho kounya la m vin pran ti van la, ou konprann. Ay, Bon, studio a la, m gen objektif pou ou. M gen rèv pou ou. Fò m leve l anlè. Ay! Ok la. Yo! Malo pa. Mwen menm ou rele a. Ah men, Nou sonje sa n fè m la, mesye, nou fè m pran baton, m pa nan nou, mesye, m ale tande frè m, m pa nan nou, papa. Poze. Mawozo. Yo, sa k genyen menm? M pa janm wè w non, bèf. An, ou nan pran nan men. Anben, men, fò nou wè wi, men. Paske gen bagay pou nou pale, bòs. Anben, oke, frè m. Pa gen cho non, men. Non, m nan lari a, m ap rive. Dakò, bòs. Yeah. Sa k fè m rayi avè vye fanm Ayiti sa yo? A dat m gen randevou a yon ti kòmè, poko janm ka parèt. Yo pa gen lè. Konprann? Lè w ba yo 8 è, yo vin a 10 è. Yo pa ka viv nan peyi etranje, salopri sa yo. Yo gentan ap fè m fè move san la a wi. Men, m pa ka gen randevou 8 è avè w, men kounye a men l nan 10 è. Cheri, ou bliye si lari a gen blokis, sa w la? Men w ap deplase nan 6 è. Konprann? Ay, ou pa fonksyone byen menm, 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 menm. Pa plenyen. M pral jere w sa anndan, oke? Mwen wè sa sa gen menm. Tout sa w pèdi nan longè, ou jwenn li nan lajè. Jodi a w ap pot zouti wi, paske ou gentan fè m pèdi 2 zèdtan la, la, ou 4 èdtan. M pa gen pwoblèm non. Mwen dose. Ayay, ou konn sa k fè m plezi? Kisa? Ou ban m tout kalite plezi k gen. Waw. Ou son fanm lajan. E sèl ou m genyen tou. Ya, ya. E sèl ou k ap ban m plezi. Ya, ya. Ou son fanm ki koute chè menm. Oh la la. Menm lè m ta mouri nan fanm, monchè m ap byen mouri. Paske se fanm ki pasyon m. E se chak jou pou m sou do yon fanm. Ou konprann? Chak jou Bondye mete. E a ou pral jwenn plezi cheri. W a wè w ki fò. Oh, cheri. Oh, anfòm? Apa m pa wè w, sa k pase? La m poze m. M pa wè w, m pa tande w, ou pa vin kote m ye. M razè cheri, m pa gen anyen nan men m ditou pou m fonksyone ditou ditou non. Sa vle di depi w razè, se ke fòk w tcheke m. Men w pa sonje dènyèman tou m tcheke w, ou avèk kouzin ou, so m pa fonksyone konsa. Ya baby m konprann men ou pat bezwen fè tout bagay sa depi lè sa m pa janm tande w m pa janm wè w, ou wè m nan lari a ou wè m mache ak tout bagay mwen m pote valiz mwen depi wè m bagay la se 2 DN. 2 DN? Men mwen menm wap gade mwen menm tou m gen wi ak non. Men cheri jodi a cheri ou pral jwenn tout sa w te bezwen 2 DN deyò deyò nèt. Vwala. M pral ba w plezi men fò gen. Lajan pou fè m mache ou konn ba yo deja. Lajan, ou konn sa l ye deja. E se si m deyò, se razè k mete m deyò. Pa gen pwoblèm, m konnen ke mwen menm m ap debrouse, m ap debrouse mwen menm pou m jwenn plezi. M gen wi ak non. Ou gentan konnen depi w debrouse, ou pa ka pa jwenn plezi. Sa, ou konn sa trè byen. Se plezi gaye. Demwazèl Lijou. Yon pwogram m sot di yè swa. Ay, dòmi tranpe m wi. Pa ban m manti sa. Plizyè fwa m pase m toujou wè w la. E la w rete? Wi, e la m rete wi. Pran ti vini n pale cheri, silvouplè. Oh! Mezanmi! E non pwogram sòti? Non demwazèl pa banm manti sa. Plizyè fwa m pase m toujou wè w la e nan pwogram ou sòti. Wi serye wi non pwogram m pa vle m pa vle. Non chak jou m wè w la. E bò isi w rete? Wi e la m rete. A ki moun w viv? Mwen menm a manman m men manman m pa fout tèlman gen tan. Oh! M genlè tonbe. M tonbe sou bon moun. Kòman sa? Di a manman w ap viv? Wi, men manman m pa tèlman gen tan. Waw! Ak ki pwodwi w sèvi? Kòman w fè cheve w si wo konsa? Bon, depi m piti cheve m konsa ye. Waw, kiyès ki fè tras la pou ou? Ah, nan kwafè m t al fè l. Waw, ban m di w, sa w panse, menm si se pa chak jou, sa w panse nou ka pase kèk nwit nan kay la? Lè manman. Manman m tchak anpil. Manman w p ap konnen. Lè manman w ap vini, w ap fè m konnen. Non, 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 non. Ou ka toujou dòmi la, men pou w mete w anndan kay la, m pa ba w garanti sa. Manman m tchak anpil. Sa vle di kisa? Li p ap dakò, manman m tchak anpil. Dakò. E nan kou m prale, bon, ou ka toujou dòmi la, men m pral nan kou m ale. Ou pa gen anyen sou ou? Sèl kòb machin. Menm pou m manje? Ou mèt ban m kòb machin. Yon pwochèn fwa. Non, cheri. Sa w ap fè la? Non, yon pwochèn fwa. E kisa m ap peye machin? Ou mèt ale. Ok. Mwen bon m ale. Non, ale. Manman tchak fè. Jou pa menm lè m al travay. Mache a tout kabann mwen. Mache a tout kabann mwen menm. Nenpòt kote dòmi an. Bon, nan je m la m dòmi. Kèt mesye m bay sigarèt nou menn. Jis lè m rive nan klèb la pou m jwenn menn. Merd. La m ap santi m yon jan nan wout la la. M ap rele w m pa ka jwenn ou menn. Chè patnè, ou pa t ap jwenn mwen non patnè. Anndan studio a mwen. W ap fè menm. Ou wè madan ti grimèl la? Oh wi. M blayi l monchè. M blayi l. Manzè nèke poulòp sou mwen. M wè l ap fini yon valiz anba bra l. Konprann l ap mache l ap bay. M chita m fache. Paske ou konnen mwen menm se wi ak non m genyen. Lè m wè l poulòp bagay sa, m di sa k pase menm bagay sa. Kounye a l di konsa, DDN li ye. Ou konn definisyon an. Ou konn definisyon an mwen. M tou di pa gen pwoblèm. Lè m gade m, lè m gade m, m di pran men m. Li vire avè m anndan studio a, e frape. E sa w te bezwen al fè, ti babon sal? Eh, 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 madam, madam. A kiyès w ap pale? Avè m w ap pale? E avè w, sa w t ap di? Ou fistre, ou sezi. Poukisa? Ye, paske w fè yon elèv li depase w. Oh, m pa wè sa mwen menm. M sonje m te di w yon bagay wi. Sa w te di a? Bouzen an se youn, konn fè l la se de. Se yon kesyon de bon devan. Epi m pa wè sa bon devan sa fè pou ou non. M pa wè sa l itil ou. Tankou jan w ye la, m pa wè okenn chanjman non. Ah, m di w sa wi, gade w ap toujou ret anba pye m. M pa wè l mwen menm. Ou pa konn fè bouzen w ap fè bouzen. Ha ha! Sa k pase menm papa? Yo, sa w ap di sa menm? Manzè pa dous li mete ti grimèl la deyò. Mwen m pa pran soupson de sa non, sa k pase? Manzè nan lari de kounya wi menn. Nan lari? Wi. Sa k pase? M ap chèche manzè m pa ka jwenn li menm. E menm konn nouvèl la menm. Tout mache m mache pou m wè manzè m pa janm ka wè manzè menm. Ebyen sa w deside fè nan ka sa la? Oh, sa m pral fè pou manzè fè? Manzè twò bouzen monchè. M te ka mete, m te ka pran manzè wi menn. Konnen m gen ti mwayen menn. Men, bouzen menn, lè w al pran bouzen met nan kay menn. Manzè menn ap frape a tout moun menn. M pa ti ba moun konsa menn. Kòm mwen renmen plezi m t ap pran menn. Te m di w baz, ou konn nan pozisyon sa m ye jodi a la, kisa k mete m ladan l? Ou menm papa, ou konnen ou te gen yon objektif menn. Se sa k fè n tonbe nan sa menn. Men menn, m ta anvi bay vag wi men. M ap bay vag menn. Pase menn, avè menn, jan yo rache ti jan menn, ba. Bagay malè nèt wi. Sa terib vre baz. Se bagay kòmsi si nèg, kòmsi se pa sa k te konn ede nèg yo, chak nèg k ap fè kou bay men. Yo te ka tou bay vag, men sa, nou pa ka kouri bay vag konsa, e la n viv men. Men nou bliye tou men, nou konn opere nan kafou sa tou men. Men fò m di w yon bagay, fò m di w yon bagay. M gen pou m bay vag, men m gen yon dènye kou la pou m fè, pou m bay Esther yon kòb. Pase kòb sa depi m fin ba li l, m ap tou voye l Sendomeng. M ap tou voye l Sendomeng. Men apre kou sa fò n ta tou koze papa. Bon, ebyen, pa gen pwoblèm frè m, n ap pale plis sou sa. Paske nou toujou kominike. Pa gen cho non. Pa gen pwoblèm frè m. One love wi frè. Pridan frè. Anraje. Oh, li fou, li ka fou wi. Ah, m konnen. Li ka fou jan m wè l la la. Oh, moun pa ka mache konsa, yon chen anraje. Moun pa ka mache konsa, mwen pa konn jan pou mache. Oh. Oh! Sa manmzèl fè m la mesye? Apa manmzèl kase kay mwen li pran lajan an mesye? On kòb m pral peye on bank wi mesye. Nan ki fi sa lage m la mesye? Gad mesye! Lò bon bay an afè a ti vòlèz mesye. Depi sou fòm tèt, jan tèt manzè ta ye a la, ou wè se sa. Kote l do fè a? M antrave. Wi m antrave. Kòb bank lan jodi a la, pa gen jou ankò devan mwen pou m al pran kòb la ale. Bon pou manmzèl rive antre nan la pou pran kòb la. Se kay la l te vin kase? Hein? Se vòlè manzè te vin vòlè? Pè Lanbè, Pè Lanbè, Pè Lanbè! Hey! Sa k gen menm? M konnen, m te gade se kote m rive la, m gade se pa te kichòy. Monchè, on ti lajan m te gen la menm, m te a on ti fanm anndan la menm. Monchè, w pa konnen fanm nan leve lajan an papa. Ki ti fanm? Monchè, on ti fanm tèt taye k gon mayo jòn sou li. Egzakteman. Bon, jan m wè ti fanm sa pase pre. Ti kras ankò. Bon ti fanm nan lage maten. Li pe mache sou konn se amerikèn la ki pral pran vòl wi. Sa w di m la? Mwen, on ti fanm tèt taye. Wi, wi, wi. On nwa, on nwa, on nwa. Avèk on mayo jòn sou li. Wi, gwo pantalon nwa. Egzakteman. Se li menm menm. M kontan ti fanm nan la, nou. Ti fanm nan ki lage m atè. M di ti kras ankò. Bon ti fanm nan kou m atè wi. Se kouri l ap kouri. Kouri l fè kouri. Kèt. M di w, amerikèn pa ka kouri pase fanm sa, jan m wè l fè kouri a. M antrave. Se kon chen anraje m di w. M antrave, m antrave. Ou wè lè m di w m antrave a, m antrave. Jodi, on kòb bank m pral fout ale. Mèt la. 8000 dola ameriken manmzèl pran pou mwen la wi. Mezanmi. Men mwen, m pran kou pa e kote m te vini, ap devini yon kichòy lanmò. Monchè m blanch bon ou wè m di w fi a leve kache kay la monchè. Mezanmi. Pa gon goud ankò. Pa gon goud. Men kisa w vle fè kounya la? M antrave monchè. Ou al lapolis pou li? Bon, ou pa ka al nan lapolis. E moun ou t ap pran plezi. E moun ou t ap pran plezi. Ou pa ka al nan lapolis pou li. Wi, wi. E pa manti vre non. Si w al nan lapolis pou li, de kadejak ou fè. Ou pa konprann? E tifi a paran mwen. E pa manti non. Jèn ti demwazèl. Ou ti ko gen afè, m tande w afè 18 an, zokiki, ou pa konnen. Li gen dwa mare pye w vre. Bay zokiki a pase mòd frè. Prezidan vote l di 14, 12 baton. Pa gen bagay zokiki ankò. Mwen menm, m pa m fè respè. A di se mo kadejak la m fè. M pa, mwen m son moun ki pa gen lajan, m pa ka lan bagay konsa. M ou menm ou ka ladan yo. Pè Lanbè. Men kisa w pe fè? Ban m met 200 pou mwen. Men tèt ou pi ba pou wè. Pito m al avè w non, paske m sonje m te wè li. M pa bezwen al avè w. Pa ale, pa ale. Si m ta kwaze avè l, pou l pa di se ou k mennen. Egzakteman. M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm. Dakò. M antrave, m antrave, tout kou m antrave. Bon la, m san lè pèdi kay la. M san lè pèdi kay la pase labank ka pran kay la nan men m. Bon pou m dyaspora pou m pa tounen dèyè mesye. Hen? Nèg yo konnen m plen kòb pou m pa tounen pè dèyè. Ou tande labank fin sezi kay pè kolo mesye. Ki respekte m kon blòk. Se sanzave a fè m pè, se sanzave sa fè m pèdi kay la mesye.